Hello, how you guys doing? It's your girl Neftali. Se Neftali. Jodi a m pote yon ti konsèy pou ou, pou m vin fè w konnen lè moun ap pale w mal, poukisa ou bay tèt ou pwoblèm. Poukisa lè yon moun di w ou fè sa w konnen w pa fè w bay tèt ou pwoblèm. Let me tell you today. When someone say something bad about you, you know you ain't do it, just don't worry about it. Because it's time to move on. Lè yon moun di w fè sa w konnen w pa fè, se pa tan pou bay tèt ou pwoblèm. Se pa tan pou kriye, men se tan pou avanse pi plis. Paske moun k ap pale a, se tan l jwenn pou l pale w mal. Men ou menm se nan moman an tou, ou tou pwofite fè sa w gen pou fè. Ou tou pwofite fè de bagay. Ou tou pwofite fè eksplwa. Sitou ou menm ki kretyen, lè moun ap pale w mal, pa enkyete w de sa. Pa enkyete w de sa, pa bay tèt ou pwoblèm. Jodi an m vin di w sa deja. Pa enkyete w. Pa touye tèt ou. Pa kriye. Depi w konnen w pa fè l, ou pa ka pral bay tèt ou pwoblèm. Ok? Jodi an se ti konsèy sa ke m genyen pou m ba nou. Fè kè nou kontan. Be happy. When someone say something bad about you, be happy. Have a big smile and move on. Lè yon moun di w fè sa w konnen w pa fè, sa w konnen pou fè, bay dèyè yon kalòt. Just bay dèyè yon kalòt and go. That's all. Okay? Stop crying. Because you're not a baby. Pa kriye paske w pa yon timoun piti. Men, di se bouch yo genyen pou yo pale, kite yo pale, ou menm ou tou pwofite ap fè sa w gen pou fè. Ok? So, I hope you guys have a good day. May God bless you all. Thank you.